Muscadin sa. M ap pale avèk komisè gouvènman Muscadin. Ou pral revoke. Tande frè m. Epi tout moun peyi a pran m di sa. Muscadin pral revoke. Moun Muscadin pa revoke konsa deja Babe. Se pèp Miragwàn nan dèyè l wi. Ok. Muscadin pral revoke. Moun pa konn afè a Pierre Esperance pou genyen l. Bagay Theriel Thelus, dyaspora ki dèyè w, bullshit. Ou an afè avèk yon nèg ki pwisan nan peyi a. Ki gen pouvwa, menm si w prezidan l fè manti, kominote entènasyonal la pran manti l la pou verite. Wi bon, nèg sa yo, Ok, nèg sa yo ann ale, te fè ann mete ale. manda dèyè prezidan. Pierre Esperance pral fè revoke Muscadin. Muscadin gen anpil zam nan men l, li gen anpil nèg avè l. Lè yo fin revoke Muscadin, zam sa yo pral nan men l yo. Tout zam ki nan men Muscadin yo nèt la legal. Tout zam ki nan men komisè Muscadin, kote m ap pale aswè a la, tout zam li nèt legal. Sa k fè yo legal? Paske l se yon komisè gouvènman. Zam li legal. Men kou leta fin revoke l, tout zam Muscadin yo pral ilegal. Kounye an tout nèg Muscadin gen avè l yo, yo tout pral vin ilegal. Kounye an tout baz ki te genyen Miragwàn, Muscadin te kraze. Tout nèg li t ap mache touye yo, fanmi moun sa yo pral anfas ou. Kounye a ou pral pa legal ankò. E kounye a fò w kenbe tèt ou pou w ret vivan. Lè Pierre Esperance ap goumen avè w, m ba w garanti, li pral nan anbasad Kanada, li pral pèsekite w, li pral nan anbasad Lafrans, anbasad Etazini pou l pèsekite w. Menm lan Repiblik Dominikèn ou ka pa ka travèse. Kounye a sèl jan pou w ret vivan, kòm gèrye, ou oblije kanpe goumen. Kanpe goumen avèk zam ou yo. Lè sa kounye a zam ou yo pral ilegal. Kounye a ou pral di m kisa w ye, ou pral di m si w se gang, ou pral di m si w pa gang.